pran dlo. Pandan m ap bwè dlo a, mwen dlo a te vrèman glase. Pandan m ap bwè dlo a, epi m santi m tèt fè mal. Ou vle konn sa k pase a? Yo, Pizzo! Sa k pase kouzen? Bonswa, demwazèl. Bonswa. E sa w gen? Bon pwoblèm? Monchè, trè ijan baz. M bezwen w. Fè kè m sote, men. Ann ale, ann ale, ann ale, men ann ale. Men, m okipe, baz. Di demwazèl la w ap vini, ann ale, ann ale, ann ale. Ebyen, ok. Cheri, di m si m gon pwoblèm. Ebyen, ok. W a rele m nan telefòn? Non, bon, ok, m ap rele w nan telefòn. Pa fache non, cheri. Dakò. Chak lè pou Pizzo eksplike m sa k pase an, gon pwoblèm. Èske s on, m pa konnen, m pa ka di, m pa ka di li annafè avèk yon moun, bon m pa konnen. M pa konnen kòman bagay sa ye. Bon, m ap tann li kòm li di l ap rele m. M ap tann li. Monchè, wè nèg sa m pral prezante w la, se first class. Ou pa konprann li pi bon ki nèg sa m ba, ki m te ba ou a. Jenòm ou te prezante m pou premye fwa, ou te montre m la. M pa renmen sans li, m pa renmen tanperaman l. Pa gen pwoblèm. M pa konn si sa w ap montre m nan sa enterese m. Non, kounye a la, se bon bagay. E bagay nèf. Ok? Ou serye? Ah, trè nòmal, epi nèg, nèg nòmal, nèg nòmal, De ou di m. Ah, pa enkyete w. Misye poze lese. Just. Wap pran kòb ou la nèt wi, man. Son ti fanm map pran la, men. E vre, men. Yon moun kap pote kòb pou mwen la, ap tann mwen. Pa enkyete w. Baz, se Lady an m te mennen pou ou. Ou sonje Lady m te pale w la tè. La, dan m sonnen. Zanmi la janm mande w wi men. Mi te vin dèyè la. Wè, m montre w. Yo, pito poze sou. Zanmi pa mwen, pa mwen, pa mwen. Pa mwen nèg a papa. Sou tèt la janm nan. M bezwen nou mesye, sa k gen la? Kòman talè a? M bezwen nou. Mwen bezwen nou. Fò poze papa. Se paske bòs nou vin kote nou la ki fè nou. Epi fè rapid wi papa. Yo, m ap tann nou la tande. M vin chèche bagay mwen, mwen ta vini pran. Yo men, ou gen gou wi men. Ah monchè, ou pa moun e nèg paw ou ye, m pa ka lage move bagay nan men w men. Paskel timoun, kòman li ye? E baz la m ap vini men, n ap kite n fon ti pale la. Ale, ale non ava. Yeah. Wi, non pa m se Julie, e ou menm? Julie. Sa k pase menm? Nou la, nou poze. M wè nou la wi. E tande non. M aprann se sè m nan ki mennaj Pigzo. Pa vre? Se sa n t ap kache m nan? Nou pa t ka kouri ba w verite a. Kòman n pa t ka kouri ban m verite a? M pa peye nou pou verite? Men nou pa t ap ka kouri di bagay yo konsa. Ok. Wi, non pa m se Ricardo, men le pli souvan zanmi yo rele m Bòs Ricardo. Sa k fè sa paske chak wikenn so m toujou al boule djòb kòb chè. Anfèt, yon bèl ti moun, kote w abite? Di w, so, m abite la. E mwen m se yon nèg ki gen anpil byen. E papa m kite pou mwen. Tout rèv mwen se te jwenn yon bèl moun tankou w. Pou m te viv ansanm avè l. Men so m potko janm jwenn posiblite a. M panse jodi a Bondye ban m posiblite a pou m di moun nan tout sa k sou kè m pou li. Men kisa w konte fè? Gen de bagay m vle nou fè pou mwen. Men n ap tande w. Toulède konsène Big Zo oubyen Chilove m pa konnen. Premye bagay n ap eseye fè pou mwen, paske fò nou konvenk Big Zo pou l chita nan pla men m. Men nou konnen Chilove se sè m li ye, m pa ka kòmsi kouri fè l yon bagay k ap rann mwen malalèz. N ap chache yon mwayen, m pa konn ki fason, m pa konn kisa n ap kreye, N ap chache yon mwayen pou n konvenk Chilò. Lè m di konvenk li an, n ap chache yon moun. N ap chache yon blòdè, yon jènjan, yon nèg ki gen nèg nan nèg li, pou nou kapab fè Chilò jis vire tèt li. N ap konvenk nèg lan, si nou vle, m ap, si nou vle m pa pè depanse. Konnen m pa pè depanse. N ap jis pwograme yon nèg pou li, pou n lage nan men l. Ou pa konnen nou menm. Tande wi, ou wè m potko janm, ou wè m potko janm di anyen? M potko tande pale de lajan. E sa k fè m potko di anyen. Pa bliye lajan m nan men nou deja. Se mwen k ap chwazi ban nou kòb. Paske m vle travay mwen an soti pwòp. Non men si n konnen n p ap jwenn kòb nou p ap fè travay, men si n konnen n ap jwenn kòb n ap fè bagay yo nòmalman. Ou gen enterè lè m ap pale ou zipe l. Epi Pigzo li menm? M ap wè w yon lòt fwa ke m prale. Atan, Julie. Ou pa ka ale pou kò w. So, mwen vin pwoteje w. Just! Mwen pa panse dòmi l t ap tou dòmi avè w la. Pwoteje l pou mwen menm. Ou pi blo wi men. Pi blo men. Monchè son kòb m ap tann nan men, m ba la. Pa gen pwoblèm, n ap pale frè. Non men dakò baz. Pi blo a. Ok, bye. N ap chache yon fason, m pa konn kòman n ap fè pou n konvenk li. Paske m santi l fè twòp tan. Ok, mwen jis bezwen nèg mwen pou mete sik sou bonbon m. Sik sou bonbon. M bezwen l nan de pla men m. Ay di youn nan nou pa ka met sik la. Konn sa k pase? Mwen peye w pou fè travay mwen. M pa peye w pou ranse avè m. Bon, w ap pale konsa. W ap envesti gratis. Mwen menm gade. M la, m byen fre, m pa bezwen kòb nan men w. M pa bezwen al fè tout depans sa yo menn, m ap kraze w. Mwen m gen bann. Mwen rive a dat m pa fè yon vye kraz. Gade zen mesye. Gen yon gran diferans. Ki gran diferans ki genyen? Sa l pote a m pa pote l? Antre bo gason, gen yon gran diferans antre bo gason e bon gason. Ok? Bann enbesil. Epi m pa nan pil pale avè nou. Jis fè travay mwen an. Aprè na vin kote m pou m ban nou rès kòb la. Ban m di w, ban m di w. E de djòb ou bay fè la, w ap ogmante kòb la papa. W ap ogmante l. Fò ogmante kòb la, fò ogmante l. W ap vin di pou m al chache nèg, nèg m al chache a m ap peye l wi. N ap ban m yon travay ki santi bon. Depanse. M ap ban nou lajan pou n manje diri blanch. Enben, e, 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 o, o, w pral, ou poko ban nou anyen. Mezanmi. N ap vin nan biwo a. Enben, oke. Tounen sou misye papa, paske misye ban m kou menn. O, fò n al bay misye de kout bwa monchè. Ann ale non menn. Yo, m rive sou ou tande papa. Nou tounen sou ou la. Sa nèg sa ap ban m kou la konsa? Nan bon kou papa. Gade misye. Mesye ann poze, ann poze. Lage m papa. O, pa fè sa papa, o. A mesye, m maltrete nou. Talè, ann poze, ann poze, ann poze. M gon bagay m bezwen pale avè w. Lage m non papa. Sa ti dam sa ye pou nou mesye? Pa foure bouch ou nan sa pa gade w frè m. Men ki jan l fè gen priyorite sou nou konsa? Poukisa kesyon sa bay? Gad yon zen. Pou ban nou manje? Yo fò n ta fè misye lage pye li papa. Gad zen mesye. Yo, n ap fè misye lage pye l bay. Depase la frè m. Lage pye w atè. Oh oh, sa ap vin. Lage pye w papa. Kounya la mesye, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, antanke ti jèn, nou pa ka jere tèt nou mesye. Jere tèt nou. Se pa tèt nou n ap jere la. E misye konnen sa n ap fè. Ou pa konn vi a son vi de bwas. Oh oh. Li sanble a bon visye a. Li sanble avè w. Kounya la, nou dwe l nou pa ka peye l. Epi, pou jan m wè l ap pale a la, se ke dwe n dwe l tou. Se pa kòb la w te vin pran nan men nou la w pa pran l, ale. Lanmou, jiska prezan ou poko remèt mwen kòb mwen non mwen menm. Ebyen, tann. Kale rezon w tann sòs. W ap tann wi baz. Gade yon bagay sou li. L ap fini, fini, tande sanble chen bagay chen fini. W ap touche, lè ti poul fè dan. Gade yon vye bagay nan tèt li. E vre, men. Se sou mwen, papa. Se sou mwen. Fè bwa pou misye, papa. M te sipoze pouse misyon sa bò, e baz. Non, men an palan frè m, ou lach frè m. Kòman m lach a? Bon, nèg la pa. Te misye ki te ban m kou sa, men. Ah, nèg la pa gen bò kou, monchè, nèg la. Si m pa defann mwen menm, se pa bat bat mwen la. Nèg la tou cho l bò kou, men, e pa gason, e konsa nèg konn bay nèg kou. Taina. Kòman w ye? M anfòm wi. M pa wè w menm non. Ah, ou konnen m poze. Sa gen moun ap fè konsa ya. Bondye, pitit. Taina di just m pa wè l menm non. Ok, m ap di sa tou. Bon, okontrè, depi aprè m pa tande vwa l non. Pa regrèt. Sa menm ye. Ka pase. Mwen vrèman jere ti frè. So, wi. Mwen fè atansyon, mwen fè atansyon pou m pa bay mwen nou Pòtoprens. Taina, Taina. Pa vre non. Nou pa respekte m men nou nan ap pran bay moun. Ou pa bezwen fache pou sa. Talè Jeff ap pran. Baby. Kòm gen bagay m pral jere pou mwen gon zanmi m ki gen kòb l ap pote pou mwen. M pral kote. Paske cheri m gen yon kòb pou m al chèche nan men. Talè, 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 eskize m. Sa pa kouzen w nan, kouzen w nan? Wi, e li wi. Pou jan, e, talè, pou jan nèg sa strik. Jan cheri. Li ka bat li la wi. Fò m al kote l, al kote l tande. Mwen lon kote baby, mwen lon kote. Pa pran pil tan non cheri. M pa pran pil tan non. Ale non baby. Li se moun li touye l la wi. Ou se nèg jalou konsa? Wi. Oh. Kote m pral la? E ou menm, sa w kanpe ap fè la? Avèk yon kouzen m t ap pale la. Ah, m se kouzen w? Wi, e kouzen m. M bagay m ta pral chache kot matant mwen la, se li di l te bezwen m. Pousyè a tèlman rèd menn, mwen m genlè ap kase tèt mwen tounen. E ou menm, e pa Tania ki la? Wi, e li menm wi. Epi li wè m li pa vin kote m? Li rete tou, kounya m te di eskize m ap vini. Depi kilè w kite lakay la la cheri? Yon bon ti moman wi. Yon bon ti moman? Kòm m ta prale, so m ap retounen. Pa pran tan pou vin kote m. Ok? M ap tann ou. E ou poko menm fè manje. Pa bezwen enkyete w. Ale non. Dakò. M fini. Dakò. So, m ta swete w byen pran swen Just pou mwen. Ale? L ale wi. Mwen se mwen ki pran nan cho la wi. Li t ap mande m yon pakèt bann bagay sa m ap fè la. M t ap tèlman wont. Tou deja konnen m renmen wont deja. Pa di sa konsa baby. Paske li te ka toujou ka tire kou sou mwen. Paske toujou. Se tankou papa l ye pou li, li ka bat li. Wi cheri, e jan sa vle di m pral dèyè kòb la epi paske ou ke mwen bèl si se pou Kòb li konn dèyè se demen dimanch li ye cheri. Mwen di w rete tou paske genlè vin di a m rete. Paske lè li vini pa fè manje. M ap tann ou. Demen. Esther. Wanky? Wanky! Oh, excusez. Kòman sa? Sa, tande, sa m sot tande la? Eskize m, m pa t panse se te ou. Ronky, Ronky, Ronky. Kiyès eleman sa? Sa w bezwen konnen? Oh, oh, oh. Ou pa mennaj mwen ankò? Jiska prezan m pa di sa non. A vrè di, sa fè de tan m wè ke w ap ban m yon sèten de atitid ke m pa vin retwouve lakay ou. E sa k pase? Hein? Anyen. Waw. Cheri, mete m alèz. Esplike m. Men kisa m ap di w alèz la? M wè w chanje avè m, sa k pase? Epi w kòmanse pale nan tèt mwen la ankò. Oh, Bondye. Esther pa m nan chanje. Waw, waw, waw. Sa di m la men? Jan m di w la men. Even. Ah, tèt chaje. Bagay malè nèt wi men. Wi, aprè midi m ba w. Ah monchè pou konnen men nan al bay. Èske se pa kouzin Juliette k ap vin la? E pa li menm? Kouzin kouzin misye a. Kouzin misye a? Yo, fanm dous! Fè san li! A vle di kouzin li an? Fò mwen se vin lakay la mesye. Mwen m pa t la. Cheri. Pa manyen m. Kiyès ki cheri w la? Oh. Sa vle di ou pa mennaj mwen ankò? Ou repete bagay sa la twòp, oh oh. Ou pa santi w nwi ansanm avè m? Men kanmenm ou se mennaj mwen, m kapab pale ansanm avè w. M se mennaj ou, ki bò? Oh. Ou manti fanm nan, manzè konn fè timoun. Men se pi bon bagay la. Pi bon bagay. Ah, non monchè, ou konnen men non. Wè, ou konn kijan bagay yo ye, depi ou fin frape la e banm, banm pase. Ou konprann? Ki bagay pou pase? Kòman m pa pase tou? Ah, ou nan bon pase sa konnen ou pa pase m ni. Ou konnen m afè. Sa vle di ou menm man pase epi jere m. E de konn de li, ou pa konprann e de konn de li. Manzè, manzè dous. Ah wi, manzè dous, wi. Wi, wi. Donk fò pase. Men m pa ka kite bagay. Gade lè l M pa ka kite bagay. M chita la yon sèl bagay mennaj. Poukisa w pa di m madanm ou pito? E anplis tou, ban m yon ti tan pou m reflechi. E pa tout tan m santi m ka bò kote w. Ban m yon ti tan, m santi m bouke. Bon, ok. Gade l. Yo, pa pou wè ti. Kraze sa plat. Anmwey! Wi! Konsa lè gen kouzin. Ah, ok, ben, misye, ben. Mwen kraze sa. Aprè, mwen di ke se kon lòt kouzin ankò. Misye, wi, l ap trè bon pou nou. Ok. E kòm etan done ou di m kite w reflechi, so, n ap gentan pale cheri. Dakò m ale. Yo, Ronky! Oh, bro, sa k gen la menm? Sa fè lontan wi, frè. Se o, gade. Ki fè w la menm? Kote telefòn? Telefòn mwen la wi menm. M te chanje nimewo men. Se o, m pa konn depi kilè m ap voye misye men m pa ka jwenn ou menm. Ah, monchè. Se vre menm. E pou pil chans la wi frè m. Si m ta pral sòti m wè boul lan atè a la menm, gon ti zèk moute m wè m tou rete la m ap enjoy. Ou pa m patizan menm. Ah? Genlè se kout senti chalè sa. Sèl ou k santi l. Ou fè m ap plede mache nan tout lari a. Men fò mache wi. M santi w poko rive non paske m wè bous ou kenbe nan men w rèd. Ou pral soti ankò? Ou pa di mwen non sa w panse de nèg la. Ah, m pa enterese. Ou pa konn se nèg ou l ye? Èske nèg ou ye ou pa enterese? Ou pa enterese? Moun nan pa moun ou, moun nan se moun mwen. M jis santi m al ansanm avè w. Paske m pa renmen jan de, m pa renmen jan de moun sa yo. E kòm m di w konsa jan de vi sa yo m pa renmen yo. Gen de reyalite m vle ou kòmanse adapte w ansanm avèk yo. Pa bliye, paran nou mouri. Depi lè paran nou fin mouri se mwen ki ap fè tout bagay. Dayè w pi piti, m sipoze reponn a bezwen w. Dayè, gen yon pakèt bagay m ap fè pou nou, m pa fè yo pou sèl ou menm. M fè yo pou nou. Lajan w ap sèvi yo konn kote yo soti? Men non, men m pa renmen, m jis pa renmen vi, jan de vi sa. Ou pa renmen jan de vi sa. Ki vi? Menm mennen w soti la. Ou konn konbyen kòb mesye a ban mwen? Ou pa konn konbyen l ban mwen. Kòb sa yo li ban mwen an, kiyès ki pral sèvi avè l? Mwen menm sèl oubyen ou menm sèl? Oubyen mwen menm ansanm avè w? W ap fè m depale la kounya. M konprann ou, m konprann ou, men. Sa w konprann la? M jis di w m pa renmen jan de vi sa, ok? Ou konnen sa k gen. Monchè, e rezon ke m vin kote w la menm, byen ke m t ap rele w, m pa ka jwenn ou. E se konsènan de papa m ki gen yon djòb la menm. So, m konnen e ou menm ki fè e Léonine. Yeah, m tou di m ap tcheke w pou m wè kòman w ka jere sa. E vre menm? Yeah. Yeah. M gon travay la m ap fè pou yon moun, men m prèske fini. Nan 15 jou m ap remèt li. Sa vle di la, nan 15 jou sa a, m ap disponib pou papa w. Men èske papa w e bagay serye l ap fè? Oh, a monchè, bagay rapid mwen bezwen. Se sa m konnen, m konnen e patnè m ou ye, depi gon bagay ou p ap kite m atè. Lè w ap soti yo mete bèl rad. W ap fè bèl bagay ansanm avèk kò w. Ou pa santi w fyè. Se youn nan rezon tou ti jenòm ou an renmen w. Dayè m byen wè l sanble yon moun ki p ap travay. Men non, ou pa bezwen wè nan sa, se li m renmen. E mennaj mwen. Se li ou renmen. M pa di w pa renmen l, ou ka toujou renmen l. Ou ka toujou renmen l, li se mennaj ou, dayè pa gen fi k ap renmen ansanm avèk yon nèg nan moman menm si l pa renmen l a 100 pou 100, ki p ap gen yon ti kras lanmou pou li. Men gen yon grenn bagay ou sipoze konnen. Lajan konte. Lajan enpòtan. Ou pa ka sèvi san lajan. Pa gen anyen w ap fè. Lajan enpòtan vre men Ou pa ka bay lajan premye plas nan vi w. Fò w wè m bay lajan premye plas wi. M mete w nice. Tout sa w bezwen m ba ou l. Ebyen, sa k gen, w ap pran nimewo m nan men m, pou m ka rele w menm. Ban m. Ya, 38. Ban m mete l. Ya. Ebyen, m ap ba w baz. Ebyen, pa chalè non, mwen m pral sòti. Ban m tou sot deyò ansanm avè w. Ebyen, n al non baz. Ebyen, n al non. Semèn nan ou pral kòmanse panse pou tèt ou, paske pa konnen m ap la toutan pou m ba ou. Ou menm, ou gen vi pa w. Ou gen pou fè vi pa w. E w pa ka fè vi w ansanm avèk yon moun ki p ap travay tou. Mwen menm tou m pa kwè l ap fè vi l li p ap travay tou. Li p ap fè vi l li p ap travay. San l p ap travay nan. Ok ban m di w ma chérie, desann sou tè. M santi w nan syèl toujou. Desann sou tè. Ban m montre w yon bagay. Wè? Ou pa ta renmen gen yon bogòs konsa nan men w? Ou pa ta renmen gen yon nèg lè w annik fè l ki vire lajan sou ou? Ou pa ta renmen gen yon nèg lè w bezwen yon iPhone dènye mak la pou l ba ou l? Ou pa ta renmen gen yon nèg tou k ap ba w tout, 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 tout bagay ou gen bezwen? Bon sa w di konsa sista, ou fòl? Ou fòl. Ou wè lavi sa, toutotan w ap trennen, l ap ede w trennen. Ou wè toutotan w fè efò pi rapid, l ap ede w fè efò. E lè w frekante moun ki wo, lè w frekante moun ki wo, ou se yon lòt moun. Lè w frekante moun ki ba, ou ba tou. M pa konn si w wè kote m ye ansanm avè w lan non. Ban m ba w konsèy ma chérie. Ou ka toujou rete ansanm avèk jenòm ou oubyen m pa konnen. Dayè m pa menm konn kòman l rele. Ou ka toujou. Li rele Pigzo. Ok. Ou ka toujou rete ansanm avèk li. Men li t ap mye si w ta chache fè yon lòt eksperyans. Kòmsi ou chache rantre w nan vi an. Yon lòt eksperyans? Ya. Ou antre w nan reyalite vi an. Ou konprann? Ou antre nan ri a. Sa pa vle di ou pa renmen l. Ou ka jis mande l yon poz. Poukisa m mande l poz? Bon, e mennaj mwen m pral mande l poz. Li mennaj ou mande l poz. Si demen si Dye ve m leve la, m pa gon goud ankò pou m ba w, pou m kontinye kòmsi ede w nan sa m ap ede w fè yo, li menm l ap ka fè l? Ok, si m ba w telefòn sa la m di w rele mennaj ou an, di l debloke yon 20, 30 mil dola pou ou, paske w gen bezwen, l ap fè l? Li ka pa genyen l nan moman. Kòman l ka pa genyen l nan moman w mande l la? Kòman l pa genyen l lan? Bon l pa genyen l epi l bezwen fanm. Yo menm. Yo pral vide lajan sou ou la menm. Ou serye? A nou jwenn yon lady boss ki renmen w, ki bezwen spend pou ou menm. Ebyen lage l nan men m. Lage l nan men w. E son fanm ki chaje lajan wi baz. Gen lajan papa. Men pou sa n pa pran l. Pou sa n pa pran l paske l pa renmen nou. Ebyen ok sista. Li pa gen li bezwen fanm. M konprann ou, m konprann sa wap di m yo. Ou wè ti sè m ou ye. M pa vle mal pou ou. Okontrè, bonè w se bonè pa m. M kwè w konn sa. Se pa vre? Wi, m konn sa. Ok. Ou wap jis mande mennaj ou an yon poz. Yon ti poz. Ou pap kite l. Wap pale, cheri ban m di w, cheri doudou ban m di w, wap pale ansanm avèk li. Dayè, ou ka chache, gen agiman ou ka chache mete. Agiman? Poukisa agiman sa a? Ou wè la, ou kòmanse, ou santi ou kapab pèdi yo. Tèt ou pa cho? Franchman, genlè e tèt ou ki cho. Non cheri, ban m di w. Fò w fè lòt eksperyans. Fò w chache konn kiyès ou ye. E fò w chache tou konn ki moun ki nan men w lan. W ap jis mande l yon ti tan. Se jis, ok, m ap mete l konsa. W ap jis pase l yon tès pou w wè si l renmen w. W ap pase l tès la pou w wè si l renmen w. Fè sanblan, jis mande l yon ti tan pou w pran lè, pou w fè lòt bagay. Ou p ap di l kòmsi se lòt nèg ou bezwen non. Ou konprann? E menm si w ta di l yon lòt nèg ou bezwen tou, okontrè, tès ou ap pi byen pase. Pou w wè li menm, pou w wè sa k nan may li. Pou w wè si l renmen w vre. Pou w wè demen si Dye ve si w ta vin gen yon pwoblèm èske l ap kapab kanpe ansanm avèk ou. Ok? E anplis tou, si w frekante lòt moun, l ap mye pou ou. Konsa w ap konn kijan pou w jere yon vrè relasyon. Ou p ap kite mennaj ou. Ouff! Ebyen dakò sista, m pral reflechi. Reflechi a sa m di w la tande ma chérie. M ap reflechi men m pa konnen, m pa konnen. Ou fè tèt mwen cho. Kòman tèt ou cho? Kòman tèt ou cho a? Ou fè tèt mwen cho, cho. Cho ak kisa? Se jis yon konsèy bebe. Men jan m wè a la menn, kiyès k ap pran swen w la menn? Mennaj mwen. Mennaj ou. Bon mennaj ou p ap travay menn epi w ap pran bagay nan men l. Sa k di pa vye bagay l ap fè menn. Ou konn kote l jwenn kòb sa yo? Ou wè nou menm nou fè efò menn pou n ka jere mal nou menm w ap pran bagay nan men fanm pandansetan w konn fanm nou p ap travay menn. On gason sanwont misye ye mwen. Ah monchè menn. Kòman sanwont lan mesye? M pa konprann. Ou sanwont anpil, ou sou kont si mennaj mwen fè m favè, fè m kado bagay sa. Bon l p ap travay kote l jwenn kòb lan? Fanmi l ki ba li menn. Fanmi l menn. Sa k di w e pa vye bagay l ap fè menn. Ki di yon moun ki tou genyen. Moun nan tou genyen. Misye pale m de tout bagay dayè mwen ki avè nou pa pale m de mennaj mwen. Ok. Met sa de kote. Kòm se sa m di w, ou sanwont anpil.